Lè m te fenk rankontre l, m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah. Ok. Prefere grafik vokal la vrèman ba, prefere gain nan vrèman ba ke l twò wo. Pou ki rezon m pa mete l nan dezyèm kote nou wè ki make lead B a? Se paske li pa yon lead, se yon doblè li ye, donk se nan doblè pou w mete l. Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w kijan w kapab konfigire tout ekipman sa yo pou w kapab record tèt ou lakay ou. Videyo sa fè pati de yon seri ke m kreye espesifikman pou montre ti jèn yo kijan pou yo kapab record tèt yo lakay yo san okenn konplikasyon. Nan lòt pati yo, mwen te montre aklè kijan w kapab konfigire FL Studio. Ebyen, jodi a mwen vin bay demonstrasyon de kijan template ke m t ap montre nou kreye nan lòt videyo yo, kijan li fonksyone. Si w pa wè de ki videyo m ap pale, voye zye w anlè a la. Kounye a la, w ap wè dènye epizòd la, kote m t ap montre w kijan pou w kapab konfigire FL Studio. Ebyen vwala, jodi a la, nou pral montre w kijan pou w kapab itilize template sa. Donk, nou p ap itilize anpil bagay ki se yon laptop, e sa ou wè ki anba se yon fans pou kapab refwadi laptop la, ok, piske nou konnen, si m mete laptop la, jan m te di nou nan premye epizòd la, si m mete l dirèkteman sou dra a, ebyen laptop sa li menm li pral rive cho. Dezyèm bagay nou itilize se yon entèfas. Entèfas la se ladann nou pral konekte mikwo a e li pral konekte, entèfas la pral konekte nan laptop la epi se ladann tou nou konekte kas nou pou nou kapab tande beat la. Byen avan ke n kòmanse, e m ap di nou, e premye bagay n ap gen pou nou fè se chèche ki kote anndan chanm nan nou santi ki yon ti jan pa gen eko. Ok, piske nou konnen mwen menm anndan kay mwen poko gen yon klozèt. Men moun ki gen klozèt, itilize klozèt pa w la pou kapab mete mikwo. But mwen m pa gen klozèt, m pral chwazi egzakteman la kote m ye la, paske se la m santi ki plizoumwen. Bon, la gen rad, epi tou, e la gen yon seri de rido ki yon ti jan fè sal la mwens akoustik. Nan douch la m te panse fè l, bon, nan douch la li, bagay yo pa bon ditou, li gen twòp eko. Chwazi yon kote anndan chanm nan ou santi ki manke eko pou w kapab fè sa. Pa egzanp, pou fè sa, La manke eko. M pa konn si n ap wè m la, men la m santi l manke eko. M ap fè l la, se jis pou m kapab gen, e pou nou kapab wè m pi byen, paske m pa gen moun ki pou filme m, m pou kont mwen la. Donk, se la m santi kòmsi, pou m pa nan bouje kamera, se la m santi ki plizoumwen apre la, pou sa li menm li rive fèt. Enben, nou pral itilize pati sa la. La konsa, nou pral rekòd tèt nou la. Fò m di nou tou, mwen te gen yon atis ki t ap soti otou pou vin ede m kreye epizòd sa. Sa vle di vin ede m fè demonstrasyon. But m pa konn sa k pase, maten an m leve m ap ekri atis la, nou te gen randevou jodi a, m ap ekri atis la. Atis la pa janm reponn mesaj yo, m pa konn sa k pase, donk m ret nan silans mwen menm. Nou konnen mwen menm m se yon nèg ki renmen travay an solo. Se rezon sa k fè m renmen travay an solo, paske m pa renmen depan de yon lòt moun pou travay mwen kapab mache. Donk mwen renmen depan de mwen menm. Nou pral kòmanse konekte mikwo a nan entèfas la pou n ka ba w demonstrasyon an. Nou p ap fè anpil choz, m ap sèlman montre nou kijan template la fonksyone, epi m panse se la n ap ka kòmanse rekòd tèt nou. Kounye a, m gen yon mizik ke m te rekòd dènyèman an, m pral montre nou kijan pou nou kapab fè aranjman ansanm avè l pito, paske mwen menm m pa konn chante. Jan m di nou an, m te chwazi fè yon piblisite pou m, yon ti piblikasyon sou WhatsApp mwen, m te jwenn anpil moun. A vrè di, m te jwenn anpil moun ki vle vin travay avè m. Bon, m te chwazi moun kòmsi m te santi ki fè pra, ki te ka ede m, paske misye chante. Se chante l chante, m te bezwen moun ki pou chante pou m te kapab bay prèv avèk autotune nan pi byen. Malerèzman, moun sa li menm li pase m nan farin, li pa vini. Donk, n ap fè l pou kont nou, ok? Nou pral konekte mikwo a. Byen fasil. Pran kab nou. Gade demonstrasyon yo byen. Sa se kab sa a. Ou gade, m pa konn si w ap byen wè la. Nou wè l? W ap konekte l nan entèfas la. Konekte l, ebyen, nan lin 1 an. Li nan lin 1 an. Kounye a la menm, nou pral konekte sa nan mikwo a. Ok, li nan mikwo a. Kounye a, plase mikwo w byen. Gade a ki distans. Bon, deja, m pa konn ki mikwo w ap itilize, ki filtè anti-pop ou pral itilize. Men gade distans mikwo a ansanm avèk filtè anti-pop la. Donk, gade distans yo pou w kapab plase pa w la egzakteman konsa. Piga twò kole filtè a ansanm avèk mikwo a. Please, pa twò kole yo. Kite distans sa, kantite distans sa ki kapab, ban m wè. M ka di 3 pous a 4 pous, ok? Kite 3 ou 4 pous. Pito l pi lwen ke l twò pre, ok? Kite kantite distans sa, epi plase mikwo w jan ou. k ap bon pou ou a, ok. Pa egzanp, m gon ti kapèt la, m ap mete pye mikwo a sou li pou evite nenpòt vibrasyon ki gen la, pou evite mwens bri. Ok, n ap avanse sa konsa. Isit. Pa bliye se nan chanm nou nou ye, nou pa nan yon studio. N ap itilize tout sa nou gen bò kote nou ki ka rann e ebyen pwojè sa record avèk mwens bri posib, ok. De la, nou kapab wè tout bagay ok pou nou kòmanse record. Ebyen, kounya la, kijan nou pral fè pou nou kapab record mizik sa? De la, nou gentan gen mikwo m konekte, nou gen entèfas nou konekte, FL Studio tou ouvè, template la tou ouvè. Lòt bagay m ap di nou, gen moun ki t ap mande, m te bliye montre kijan pou nou kapab save template sa, pou nou kapab ouvè l nenpòt ki moman nou pral kòmanse record. Avan n kòmanse record, sa nou panse si m ta montre nou kijan pou nou kapab save template sa? Men kijan l save, byen fasil. N ap vini isit, nou prale nan File, epi n ap prale nan Save as Template. Ok, n ap fè klik isit, n ap mete yon non. Pa egzanp, Swag Beat Recording. Oubyen mwen te mete yon non pou li deja, m pral tcheke l. Bon, m wè kijan m te mete l. Nan escritorio. Tutorial Swag Beat, ok, men ni. N ap kopye l egzakteman. Mwen te gentan save li yon kote. Alò m te bliye montre nou kijan pou nou save li. Donk, moun ki pa t gade kòm, pou moun ki pa gade, ki poko wè kijan pou yo kreye template sa, paske template sa, m pran san m montre kreye l nan 2 videyo ki vrèman long. Si w poko gade kijan pou kreye l, voye zye w anlè a la, w ap wè playlist la aktyèlman la. Voye zye w anlè la, w ap wè playlist la. Al gade depi a 0 pou w kapab konprann nimewo sa. Si w pa t gade lòt yo, se si nimewo sa l pral difisil pou w konprann. Ok, n ap vin isit, n ap mete non an. Epi n ap fè save. N ap fè ok. Pa egzanp, si m ta fèmen, si m ta fèmen FL Studio, m fèmen l, epi m ouvri FL Studio a 0. N ap vini isit nan File, epi n ap vini nan New from Template. E lè nou rive la, sa nou wè, n ap wè l make Tutorial Recording. N ap fè klik isit, epi template la li menm, l ap deplwaye. Ok? Ok, la nou genyen l ouvè. Bon, apre w fin ouvri template la, kounya la, nou pral kòmanse record. Jan m di nou an, nan videyo sa, m pral montre nou demonstrasyon, m pral ban nou demonstrasyon ke template la, li menm li fonksyone. Nou menm, se nou menm ki konnen ki mizik nou pral record ladan l, kijan nou pral record ladan l. Alò, lè m di nou kijan nou pral record ladan l, sa vle di, se nou konnen ki tip de mizik nou pral record. Mwen sèlman montre nou kijan pou nou kapab record. Ok? Pou n fè sa, byen fasil. Nou prale vini, nou fè klik isit, epi nou konekte mikwo nou. Pa m nan, li menm, li te gentan konekte deja. Nou kapab wè la. Epi, n ap vini isit. Piske nou wè nou poko jwenn sinyal, rezon ki fè nou poko jwenn sinyal la, se paske kote nou wè, bouton nou wè ki make 48 V a, li dwe aktive. N ap fè klik isit. Ok? Apati de la, nou kapab wè mwen kòmanse jwenn sinyal. E si m ta vini devan mikwo m nan, m ta frape l. Nou wè? La, mwen jwenn sinyal. Lòt bagay w ap gen pou fè ankò, se kontwole gain ou. Ganancia. Gain. Ok? Men ni. Se nan bouton 1 an paske nou wè l vè, se paske, ebyen, mikwo a li menm li konekte nan channel 1 an. Ebyen, w ap kontwole gain ou. Pa egzanp, si m fè silans nèt, nou wè, si l te twòp, malgre m fè silans, vantilatè a ap mache, malgre m fè silans, nou wè, li vrèman ba. Sa vle di, li twò wo. Si w ap itilize yon Focusrite, ou pa konnen ki kantite gain pou w ta itilize, sa w ka fè, ou ka vini dirèkteman sou app li a, men li, Focusrite Control. Epi, pou w kapab kontwole gain nan otomatik, ou ka fè l li menm, li kontwole gain nan otomatik. Ou vini isit, epi yo di w, yo ba w kèk segonn pou w kapab al eseye devan mikwo la, chante avèk ki nivo w ap record, ok? Ey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Swag Beat, se kòmsi se chante m ap chante, jis m bay yon enfòmasyon. De la, nou kapab wè sou ekran an li menm, li gentan di men kantite gain k ap bon pou ou, ok? Se jis ou eseye sal la, ou eseye fason ou pral chante a. Pa egzanp, n ap refè l ankò pou w ka wè pi byen. N ap di auto gain, epi n ap vini. Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan nouvo videyo sa a. Nou pral montre w kijan pou w kapab record tèt ou jodi a avèk FL Studio. Ok, de la, li tounen kapte kantite. e kijan w chante, epi li menm li di w men ki gain k ap bon pou ou. Se si ou pa ta vrèman gen yon ide de gain nan ki nivo ou ta dwe mete l. Sa se yon fason ke ou ka fè l otomatik. M ap fè echo, la nou sou FL Studio. Nou kapab wè nivo gain nou nòmal. Nou gen nivo gain ki nòmal. Jan m di nou an, konsa ou ka jere l la, konsa ou ka jere l sou app la. Mwen menm m ap jere l la. Ok, apre ou fin fè sa, ou fè klik isit, track sa a ki se track rec la. Pa bliye, si w pa gade lòt videyo, ou p ap konprann tout pati sa yo. Epi, n ap vini nou fèmen isit. Epi, nou aktive ti bouton sa. Boum. Ok? W ap aktive ti bouton sa. Se la majik la pral kòmanse. Se la ou gentan prè pou w kapab, ebyen, kòmanse rekòd tèt ou. Bon, jan m di nou an, m poko gen yon gran ide de kisa m pral repete dèyè mikwo a la, men sèl sa m konnen, nou pral fè bagay. Pou rekòd, sa w ap gen pou fè, jan m di w la, e w ap aktive ti bouton sa, epi w ap vini isit, ou fè klik isit, ou fè klik isit, n ap pral rekòd lead vokal la. Lè m te fenk rankontre l, m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah! Ok, ann al tande l pou n wè. Lè m te fenk rankontre l, m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Ok, sa an nou di se yon demonstrasyon mezanmi. An nou di sa se lead la. Ok, lè w fin record lead la, kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou desann nan track lead a. Jan m di nou an, lead la nou pral desann li nan track lead la. Men fò nou pran anpil prekosyon lè n ap fè sa. Piske si lead la li fon ti avanse agoch, se yon pwoblèm. Si l fon ti avanse adwat, se yon pwoblèm. Devan ou dèyè, pwoblèm total. Pou nou evite fè sa, pou nou desann li san okenn pwoblèm, m pral montre nou kijan nou fè sa. Pou nou fè sa, se trè fasil. N ap vini isit nan ti bouton vè sa, epi nou vini isit, nou mete nan line. Ok? Konsa. Ebyen, apati de la, nou gen dwa pran ti bagay, ti tras sa nou wè la, kite l egzakteman la, oubyen mete l egzakteman bò isit, epi nou pran ti kouto a pou nou kapab koupe devan an. Epi, konsa. Epi, nou retounen isit. Nou pran sa, nou elimine l. Klik dwat, ok? Nou retire sa. Epi sa, nou trennen l egzakteman jan nou wè, jan nou wè pwent li kole la nan pati sa la, nou desann li konsa. Mezanmi, pa fè ni isit, pa fè ni isit ansanm avè l. Kite pwent li kole jan w wè pwent li kole la, epi w ap desann li la nan lead la, ok? Boom. La, li nan lead. Wè l? Li double, li ale double, m pral wè pou ki rezon la li double. Ok, li double, rezon ki fè l ap double, se paske petèt nou linke l avèk isit. An nou tande nou la. Yeah. Lè m te. Nou dezaktive l paske li parèt double. Ok, n ap dezaktive isit la tou. N ap kite yo senp konsa. Kounye a la, nou pral record doblè a. Doblè a, ki sa l ye? Se vokal ki pral anbrase oubyen bay kò, plis kò avèk lead la. Nou pral kounye a la record doblè sa. Pi devan nou pral wè pou ki rezon chak vokal sa yo ap record. Ok, kounye a la nou pral record li. N ap toujou kite bouton sa aktive epi n ap fè klik isit. N ap fè klik isit pou n kòmanse record ankò. Lè m te fenk rankontre l, m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah. Ok. Doblè a, se menm bagay la w ap chante ankò. Avèk menm tonalite, menm ton, menm bagay la. Ok, paske se Poukisa ou pa fè kopye menm premye a si w pral chante l menm jan? Poukisa ou pa kopye l epi ou mete l anba? Non, si w fè sa, li pral parèt vrèman wobotik. Ou konprann? M pa konnen kijan m te ka esplike l non. Men pi devan nan miksaj m ap montre nou e kijan si w pran menm lead sa w mete anlè a, pliske w di se menm nan ou pral pran, se menm nan, se menm bagay la ou pral fè, ou tou pran sa ou te lead la, ou mete kòm doblè, m ap montre nou ki efè l ap fè ki p ap bon pou nou ditou. Ou ka toujou itilize l, ou fè l avèk kèk plugins pou fè l parèt diferan wi. Men m pa rekòmande w sa, pandan w nan studio a, tou fè l, ok. Mwen menm nan studio pa m nan, m lakay mwen, m pa gen, se pa lè m ap peye, m ka fè sa m vle, m ka rekòd sa m vle. Ou menm tou, petèt, m panse ou ka fè menm bagay la. Kounye a la, nou pral tande lead la ansanm avèk doblè a pou nou wè. nou wè kòman yo mache. Men pa bliye, la ou poko ap note okenn diferan paske pa gen yon miksaj, pa gen okenn bagay ki fèt la, nou pral sèlman tande yo pou wè kòman sa ye. Si tout bagay ok, n ap kenbe l. Si tout bagay pa ok, n ap refè l ankò. An nou dezaktive pati sa, ann al tande pou nou wè. Lè m te fenk rankontre l, te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah! Pou mwen, tout bagay ok. Jan m di nou an, m te gentan aktive l nan line, epi tout bagay ok. Mwen, m ap pran sa, m desann. Jan m di nou an, piga kite l ni l fè isit, ni isit, ni yon peling. Kite l egzakteman jan an. N ap mete l nan double A. Pou ki rezon m pa mete l nan dezyèm kote nou wè ki make lead B a? Se paske li pa yon lead, se yon double li ye. Donk, se nan double pou mete l. E track sa a, si nou vle, m pral montre nou kijan pou nou kapab itilize l. Pa egzanp, an nou di, n ap record apati de la. M pral montre nou, wi. Pou m ta dikte l san fè djòlè jiskaprezan. Ok? Ok, men kote ou pral itilize l. Pa egzanp, si n pral tande isit. Mwen pa t pran tan pou m ta dikte san fè djòlè jiskaprezan. Ok? N ap desann, n ap desann isit. Boom. Lè nou gade, nou wè, apati de la. Admeton, tankou tout tras vokal sa yo, se te vokal ki ta pral fonksyone, ki n ap bezwen, nou, epi la tras vokal sa ankò, nou t ap toujou bezwen. Enben, pou evite, si w pa egzanp ou pran ou mete egzakteman la, sa l pral fè, l pral desann tout volim ki nan mitan yo la. Li p ap bon pou ou. Ebyen, n ap fè kontwòl Z. Ebyen, nou t ap pran dezyèm lead sa, pa egzanp, mete, toujou mete sa kòm yon makè pou nou wè ki kote l te ye. Pou si an ka li ta fè sa konsa pa aksidan. Ok, n ap pran l, ebyen, nou vin mete l isit. Li p ap deranje ni lead A a, lead A a menm p ap deranje lead B a. Ann ta tande pou nou wè kòman sa fèt. Pa t pran tan pou m ta dikte, dikte san fè djòlè jiskaprezan. Bon, mwen wè la, gen lè m avanse l. Pa t pran tan pou m ta dikte. Non, isit gen lè. Pa t pran tan pou m ta dikte san fè djòlè jiskaprezan. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, youn nan yo p ap deranje lòt. E efektivman, pou m te fè yon ti avanse, nou kapab wè, m note sa tou dwat. Enben, ok, kòm m p ap bezwen pati sa, m ap elimine l. Piga kite sa w p ap bezwen la. Pa nèke fè l konsa, boum, epi w panse w anile l. Ou pa anile l vrèman vre, li toujou la. Men ni. Si m al pran l la, men ni. Li toujou la, men ni. Ok? Pou w elimine l definitivman, w ap vini isit la. Klik dwat, epi w fè delete. Ok? Pa kite yo la, pou lè n ap voye vokal bay moun, yo pa ka jwenn vokal nou, vokal yo bezwen la, tèlman gen fatra. Tou elimine tout sa nou p ap itilize. Ok, kounye a la, nou pral record sa yo rele harmoni. Harmoni, se nou menm ki konn chante, men se nou menm ki konnen kijan n ap fè harmoni. But mwen menm m pral fè yon bagay pou m ban nou yon demonstrasyon. Paske jan m di nou an, mwen menm se pa yon mizik m ap record. Se jis yon demonstrasyon m ap ban nou. Paske mwen menm, m pa yon chantè, m pa yon atis, m se yon beatmaker, m se yon pwodisè mizik. Donk, se yon demonstrasyon m ap bay paske m pa, sa se yon ti bagay, ti tèks sa nou ap chante la, se yon mizik m ka di depi lè m fenk kòmanse nan mizik m gen sa ekri. Donk, se li menm m toujou kenbe. Depi m ap fè yon demonstrasyon, se li ki nan tèt mwen. Ok, kounye a la, nou pral record sa yo rele harmoni. Pou ki rezon ou menm, tanzantan lè w record epi track rec la li menm l ap diplike, l ap diplike, tout sa vin parèt wouj. Se paske ou pa fè sa m fè la. Chak ou record, ou toujou kite track la egzakteman nan track rec la, ou pa pran l al mete l nan plas li, pa egzanp nan lead, nan doublè, nan harmoni, nan keseswa sa l te ka ye. Donk, ou sipoze pran track la, lè w fin record li al mete l, pou track rec la li menm li toujou rete lib. Lè w al record, w ap wè l ap toujou record ladan l. Pa egzanp, nou pral record, w ap wè l ap toujou rete ladan l. Nou pral fè harmoni an kounye a la. Boum, boum. Ooh. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah. Ann tande l pou nou wè. Li vrèman ba, men ann al tande l pou nou wè. Lè m te fenk rankontre l, te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Prefere grafik vokal la vrèman ba, prefere gain nan vrèman ba ke l twò wo. Mwen menm m pa gen pwoblèm sa non. Menm si m te chante satire, wè chouchou m sa, li record 32 beat flotante. Bon, m pa konn kijan pou m esplike sa an kreyòl, but an espanyòl m aprann tout bagay sa yo. Donk, menm si m te chante byen fò nan mikwo sa, m pa bezwen gen pwoblèm. Mèt sèlman vini m desann volim mikwo m la alèz. Men m gentan konnen ou menm se mikwo 50 dola, mikwo 40 dola, 25 dola, mikwo sa w ap itilize. Donk fò w fè anpil atansyon lè w ap record pou w pa record vokal yo tou satire. Mwen menm mèt se te record satire, m pa gen pwoblèm, nèk desann volim mwen la epi tout bagay mwen nòmal paske m gen yon mikwo ki reponn avèk nesesite m nan, ok. Donk, m ap elimine sa, se jis pou m ka refè l ankò. M vle fè l pi byen. Swag on the beat. Lè m te fenk rankontre m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah. Ban mwen. M panse kounye a m ap pi bon. Lè m te fenk rankontre m te pèdi tan. M mal fè l, m mal fè l. M mal fè l, m santi m mal fè l, m santi m mal fè l. Depi lè m ap fè l la, m santi m ap mal fè l. N ap refè l ankò. Tanpri. Se rezon sa ki fè anpil mizik toujou vin jwenn mwen, paske pwodisè a di mwen men kòb mwen m ap touche. If i byen fèt, byen pou li, mal fèt, mal pou li. E piske se pa nèg la k pral mikse l, se kòb li l ap fè, l fè l, epi deja tout bagay fini. Mesye, lè n ap record moun, depi n santi l pa bon, tou ranje l on fwa. Se pa moun ki pral mikse a k ap fè mizik la bèl. Mizik la tou bèl depi lè l ap record la. Ok? Si sa m ap fè la a l pa bon, depi nan record, li nan miksaj li p ap ka bèl ankò. Se depi la a pou l kòmanse tandab. Depi l pa tandab la, depi l ou pa ka konsome l depi la nan record la la, ou pa bezwen voye l bay mikse menm. Nenpòt erè l gen ladan l se pa nan miksaj la y a pral ka korije l, ok? N ap record ankò. Lè m te fenk rankontre m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Yeah. Mwen la. Lè m te fenk rankontre l, m te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Ok, kit li bon, kit li pa bon la, m ap kite l la paske mwen menm mwen vle tèmine avèk pati sa. N ap pran sa, nou pral mete l nan amoni. Ok. Kounye a nou pral kreye sa yo rele ad-lib. Ad-lib se frapman n ap mete dèyè yo, ok? Nou pral frape pou nou wè. N ap tou record yon fwa, san pèdi tan. Te pèdi tan pou m t admire l. Mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Se nou panse record mizik son bagay, son big deal. Kite nèg pase nou nan tenten, manje lajan nou, epi na banm nouvèl. Men ni. Sa gentan pran lontan, men ni. N ap tande l? Oh, sorry, m ta pral record. Lè m te fenk rankontre l, te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta dikte l. Ok, se fini la. Sa n pral record la kounya la, se vibe yo. M mete l frap men se vibe m ta sipoze mete la. Vibe se sa nou pral di krr, yeah. Ou konprann sa m di w la? Nou prale, nou pral fè yo kounya la. Yeah. Swag on the beat. Yeah. Swag on the beat. Yeah. Yeah. W ap met zafè pa w, mwen m met zafè pa m. Ok? Se jis yon demonstrasyon. Mwen nou pral plenyen, Swag Beat pa konn chante, Swag Beat pa konn. Jis yon demonstrasyon m t ap bay. Mwen menm m pa yon atis, m se yon pwodisè mizik. Ok, lè nou fin gen sa la kounya la, m konnen nou pral tann Swag Beat kijan w pral fè aranjman yo, kijan w pral fè sa parèt, jan m konnen w ap mikse mizik yo. Èske sa ka fè yon bèl bagay? Èske w ka fè yon bèl bagay avèk sa? Èske lè w fin mikse sa, sa ka sonnen byen? Èske sa ka sonnen pèfèk? M pral ban nou yon demonstrasyon. Sa, ban m retire kas la pou m pale avè nou. Sa pa record pro vrèman vre jan yon mizik dwe record pro. Pou ki rezon? Sa pa record pro. Pa bliye sal la pa yon sal akoustik. Pa bliye ankò vantilatè sa k ap mache la ta sipoze etenn. But, se jis yon demonstrasyon. M montre nou l. Avè l men m bliye m bliye retire l. But si m t ap record yon moun serye, si m t ap record yon mizik serye, m t ap etenn vantilatè. Inverter sa ki dèyè la nou tande k ap wonafle dèyè la, m t ap gentan etenn. Paske tout sa yo, vantilatè plis reg, wè se regilatè a k ap fè bri sa wi. Vantilatè plis regilatè, yo vin genyen, yo vin, yo mete yon 2 dB sou vokal sa. Imajine w bri sa, lè w vin mete sa yo rele konpresyon sou vokal sa, epi vokal sa kòmanse ap di w konsa, konpresyon sa kòmanse ap di w, tout sa k twò ba yo, an nou moute, tout sa k twò wo yo, an nou desann. Sa w panse k pral vini? Sa vle di vokal mele avèk bri. M konsyan ke rekòd yon mizik lakay ou se pa mo fason pou rekòd pwofesyonèl definitivman. Se pa sa li vrèman vre. Men m vle di gen anpil moun ki te ka sa y al rekòd lakay moun nan, m vle fè n konprann ke nou te ka rekòd li lakay nou tou. Kòb sa n ap depanse, n ap fè nèg rekòd nou an, nou gen ide nou, gen ti ide nou gen lakay nou, nou te ka rekòd yo lakay nou. Gen de nèg m konnen ki gen potansyalite, gen nèg ki gen bon chanm, ki p ap fè anyen, ki byen akoustik, ki te ka rekòd. Men yo oblije al depanse yon kòb lakay nèg pou fè rekòd yo. Nou ka fè l lakay nou. Jan m di nou an, sa pa yon bagay ki rekòd pwofesyonèlman vre. Paske m pa konn chante, jan m di nou an, m se yon pwodisè, fò nou dakò m di nou sa. But, yon pwodisè rete yon pwodisè, yon chantè rete yon chantè. E gen moun ki ekri mizik ki pa chante. Gen ki chante men ki pa ka ekri mizik. But, mwen m pa chante, m pa ekri. Lontan m te konn fè ti enjoy mwen, sa fè lontan m pa fè bagay sa. Donk, sa m konnen nou pral jije m, moun al di m sa pa bagay, sa pa di, sa pa dat. Mezanmi, se te jis yon demonstrasyon pou montre nou ke template la li menm, li fonksyone. E n ap vin avèk yon lòt epizòd ankò pou n ka montre w kijan nou pral fè aranjman sa. M ap vin avèk yon lòt epizòd ki pi kout pou nou. Epi lòt bagay m pral di nou ankò nan videyo sa, paske se la m ap kite nou. Lòt bagay m ap di nou ankò, m gen yon mizik e yon kolabo e ke m te fè ansanm avèk APG Film. Donk kolabo sa li menm son mizik ki la depi, ki rekòd depi an, bon mwen, depi an novanm oubyen desanm ane pase. E m rekòd, m fè beat, m rekòd, m rekòd non atis yo, e pa tout, m rekòd non atis yo. Sou kolabo sa gen bon bout atis sou li tou, fò m di nou sa. Donk se videyo a nèg yo ap gen pou fè. Bon, jiska prezan nèg yo poko janm fè anyen, nèg yo rete yo konsa yo fè silans. Donk m gen videyo pati kote m t ap rekòd yo nan GN, m apral montre nou, e big up pou GN, si w ap gade videyo sa frè m, m pa konnen, men m kite yon big up pou ou frè m. E m gen yon videyo kote lè m t ap rekòd lakay misye a, m te fè, m pral poste videyo sa byen avan ke m pral montre nou kijan m pral montre, m pral montre nou kijan pou nou mikse yon mizik de A jiska Z, menm jan m montre nou kijan pou nou kapab rekòd tèt nou an, ebyen m pral montre nou kijan pou nou kapab mikse mizik. An gwo, an rezime, ban m fè yon ti rezime pou nou. Kisa l ye? Gen yon kolabo ke m t al rekòd, m pral itilize vokal sa yo avèk tout beat la pou m kapab montre nou kijan pou nou kapab mikse yon mizik. Sa vle di, m p ap sèlman, sou chanèl sa, m p ap sèlman montre nou kijan pou nou kapab rekòd tèt nou, m pral montre nou kijan pou nou kapab mikse mizik nou pwòp, kijan pou nou kapab masterize l. Donk, sa li menm, m pral montre yon ti, m pral fè yon ti demonstrasyon pou m fè aranjman, piske se avèk nou menm ke m te rekòd li, m pral fè l tou kout avè nou. Men, vrè videyo miksaj la, vrè seri kote m pral montre miksaj la, menm se yon lòt seri l ap ye. Ok, donk, m swete nou abòne nou avèk chanèl la, e kite yon like, epi kite yon kòmantè si gon bagay m pa t montre la, just kite yon kòmantè, epi nan next videyo a m ap ka kite kòm, m ap ka di nou, men pou ki rezon m te fè tèl bagay oubyen men pou ki rezon m pa t fè tèl bagay, ok? Donk, e se te tout pou jodi a, n ap wè nan next videyo. Bye bye, à la prochaine, se te zanmi nou, Swag on the beat. Avan n ale, m ap kite nou ansanm avèk pwojè a pou n ap tande l jan m te rekòd li a. Ok? Let's get it. Yeah. Lè m te fenk rankontre l, te pèdi tan pou m t admire l. Bondye te met men m nan men l, mwen pa t pran tan pou m ta di l.